Gad kijan m raz mesye. A pa m pa wè youn nan nèg yo ditou mesye. Oh, a nèg yo ban m pa m baz ditou. Gad kijan m raz la mesye, m poukont mwen la. M ta wè nèg yo wi menn. Yo, sa k ap fèt menn? A nèg poze, nèg poze. A nèg poze plat. Ou fè poze konsa menn? A m pa di plat menn. Sa k pase menn? A men nèg poze menn, nou pa fon chita menn. Yeah, ann fon relax non. Sa k fè w sonm konsa menn? A nèg poze menn, ba monchè. A m pa konn abitye wè tris konsa non piti. A ou kòmsi w te konnen menn. M gon pwoblèm la. Pale avè m non menn, sa k pase menn? Monchè menn, ou konnen menn lekòl la menn, m gen pwoblèm la menn. M gen pwoblèm a lekòl la menn. M gen pwoblèm wi menn. Yo, m gon blan k ap pran èd timoun wi menn. Oh, oh, bon w pa lage m ladan menn. Oh shit menn. E vre menn, e sa m ap fè vre menn. Oh, bon w pa ede m menn nan bagay la menn, kijan w ka fè ede m jwenn blan sa? Waw, m ka ede w vre menn, men e moun ki gen ti laj wi menn. An palan de sa, ki laj ou? Monchè, avan menn m te gen 19 an wi, kòm m wè tout bagay ap monte kounya menm m pa konn konbe l ye la non. Yo, ou mèt kaka. Non, ou mèt kaka wi.